lajan an, w ap vin rale mon nan men m. Ou konn sa k genyen? Bon, m pral montre w kòman moun sèvi ak moun nan Amerika, tande. M pral montre w. Doudou deyò. Mwen konnen gen piyay nan Amerika, kòb mwen renmen pou granmesi. Mete w deyò la. Mwen m fin avè w. Fefe, e pa sa m wè bò tèt ou la menn. Sa k pase Fefe? Sa non, ti travay la wi. Oh, kote m ye la a? Kote m ye la? Woy, kote m ye la? Woy! Fefe! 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 Woy, Bondye, Fefe! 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 Wouy! Oh, apa e te nan rèv m te ye. Papa! Papa! Fò m ale wi. Woy! Fò m ale, fò m ale. Fò m ale. Papa, kòman w ye la? Trè byen pitit mwen, ou menm? Apa m la. Kòman bagay yo ye? A, m pa pli mal non, ou konnen. Bagay yo la. M gen pwoblèm, gon bagay, pil bagay k ap trakase mwen. Sa w genyen pitit mwen? A, ou wè m vin lakay ou a la, dòmi pati avè mwen, m ap fè on pakèt bann vye rèv. M santi m toumante. Ou pa Bagay yo pa bon mwen menm. Ou pa al legliz? M al legliz wi lè m gen tan. Oh non non non. Ou pa ka sèvi Bondye lè w gen tan pitit mwen. Non but papa ou konnen akoz de travay. Travay la pa bay tan. Non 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 non. Fò w lage travay at least yon lè pou w gen tan. Non sa pral depan de lè yo ba nou orè yo papa ou pa konprann. Mwen menm pou sa Bondye fè pou mwen m pa kab fè neglijans nan sèvi Bondye but e jis tan. Ok. Bon papa. M gon bagay m te vle esplike w. M pa konn si m te di w sa deja. Ou pa konn non pitit mwen. Sa l ye la? Pwoblèm yo trakase mwen. Ou sonje m te di w m te gen yon ti eleman m te rantre sot Ayiti. Ti eleman sa tèlman ban m pwoblèm. E se li menm tou depi l vini an, lè m sot travay m pa gen tan ki fè w te fè tout tan sa yo ou pa wè m. Ti li bay pwoblèm, li ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm, papa l toumante m. Sa m fè, m oblije mete l deyò. Se pa solisyon an, sa pitit mwen. A, m pa t wè sa pou m te fè, papa. Non, se pa solisyon an. E pa solisyon an sa pitit mwen. La ba w pwoblèm, se pou te rele papa w devan l pou nou te kominike. Ay mesye, wè, gade pwoblèm mwen. Kounye a la, menm si m pa t ap viv byen, men m te alèz a madanm mwen Ayiti, nou t ap manje, nou te ka manje, nou te ka bwè Ayiti. Jounen jodi a, m kite yon fanm pran tèt mwen, li di m lavi miyò ap pou mwen, men sa m pral jwenn isi, l ap mete m nan travay, tout bagay yo pral chanje pou mwen. Kounye a, men jounen jodi a, gade eta m nan yon peyi. Gad eta m nan peyi, gad tout mizè m ap pase. M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. M pa menm konnen nimewo pou m rele pitit mwen nan telefòn. Epi m te kanpe nan figi madanm mwen, nou te kite. Kite madanm mwen, m pa konn pou ki rezon. M pa konn pou ki sa m fè, ki sa m pa fè. O! Kounye a la, pou yo, yo panse m ap viv alèz. Yo panse m anfòm kounye a. Men eta m ye. Hein? Kounye a m pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. M pa konn si pou m fè tikè, m pa konn kòman m anvi tounen Ayiti. Si m te jwenn yon moun fè tikè pou mwen jodi a m te ka tounen Ayiti, m t ap tounen Ayiti. Men m pa kapab. A kisa m pral fè l? Sa m konnen isi? M pa konn anyen. Kounye a gade eta m. Men la m anba yon vye lari. Yon vye lari. Gade kote m vin chita anba yon vye lari. M pa konn ki moun m ta rele ban m sipò. Men eta m. Sèl Bondye m te ka rele. Men m pa konnen ki sipò m ka jwenn jounen jodi a. Gade mizè m ap pase. O papa. O. Se sèl ou k ka di yon mo pou mwen. Ay! Bondye papa. Men mwen wi. Men eta m wi. Nan pa tande. Madanm mwen te di m sa wi. Madanm mwen Ayiti te di m sa, li te pale avè m, li te di m sa. Jounen jodi a, si m te tande l m pa t ap nan eta sa a. M pa t ap fucking nan eta sa a. Si m te tande madanm mwen. Li te di m non. Li te di m non, pa ale. Li di n ap pase mizè nou la, n ap manje farin nou ansanm. Men m pa t wè sa non. Hein, m pa t wè sa. M kite yo pran tèt mwen. Jounen jodi a men eta m. A ki kè m pral rele l la? Li te gentan di m kite l. Bondye, m pa kapab ankò non. Ah. M pa t wè sa mwen, pase bagay yo te twòp pou mwen papa, m te wè e deyò pou m te fout li, m fin ak sa. Paske misye pa gen konprann, li pa gen tande, li jis vini se ranmase zanmi, zanmi adwat, zanmi agoch, pale li, li pa gen tande. M pa kapab avè l ankò, m lage l, mwen m mete l deyò. Kounye a bagay sa yo k ap trakase mwen, dòmi pa ka pran mwen, m ap pede fè bann vye rèv maten, midi e swa. Bagay yo di papa, bagay yo pa fasil pou mwen ditou. Vwala! Solisyon an, se pa nan mete deyò a li ye. Enben, m pa t wè, m pa t gen lechwa, m pa t wè lòt bagay pou m te fè, se sa m te fè. Bon, kote l ye menm? M pa konnen. M te mete l deyò, m pa janm konn anyen de li. M ap pede dòmi, e li m ap reve, e li m ap pede wè. Pa paske w te renmen l? M te renmen l wi, bon, si m pa t renmen l. Mwen menm m pral ale wi, papa m nan. Non, pa kwè non, pa pase l bonè. Non, ou konnen, fò m al fè yon ti repoze pou m kab al travay. Pita m pral travay. A kèlè ou pral travay? M ap sot lakay la a nevè, e m ap kòmanse travay a dizè. A nevè, e senkè li ye. Wi, m ap sot travay, pou m al pran travay. Enben, fò m al fè yon bagay pou m manje tou. Ou konprann, papa? M pa ka rete, fòk m ale. Lè ti nèg sa pran ban m pwoblèm, li trakase lespri m, bon, m pa gen lechwa. Men w toujou panse a li menm. M pa, e sa k fè m ap fè move rèv, e paske m panse ak li, men l pa t gen konprann, m te renmen li, bon, li pa t gen konprann papa. Bon, papa m prale, m a vin wè w. Kilè w ap vin la pitit mwen? M pa ko konnen non. Men w pa ka lage m konsa, pitit, ou lage m twò. E mesye a k te vini an k fè ou wè w pa t wè m nan, lè m sot travay li pa gen moun isit, li pa konn isit, m te oblije ba l tan, vire avè li, montre l. Swetan ke Next time ou pa panse konsa. Non, m pap fè l konsa non, ou konnen. Ok. Ok pitit mwen, men ou konnen papa w toujou renmen w. M renmen w tou papa, ou konnen m renmen w, ou konnen afè pa m wi, ou konn sa. Enben, m ale papa, n ap pale tande. Ok pitit. Dakò papa, mèsi. Gade mizè m, gade mizè m, gade mizè m ap pase jounen jodi a, hein, gade eta m.